Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou, Bondye beni nou. Se Sè Dominique, byenveni sou chanèl Prière de déblocage. Nou kontan, nou di Bondye mèsi paske nou kapab ansanm pou nou pale, pou nou toujou kontinye sou sijè maryaj, relationship. E sijè nou pou aswè an se men 3 rezon ki ka fè mari w inyore w. Kisa ki ka fè yon mari inyore madanm li? 3 rezon ki ka koz yon mari inyore madanm li. E nou pral devlope sijè sa a pou ou. N ap mande w rele zanmi w, rele fanmi, moun ou konnen ki deja marye sitou, oubyen moun ki pral marye, pou yo kapab chita pou yo tande ti konsèy sa yo. Paske gen bagay se lapriyè k ap ranje yo, e gen bagay se yon bon konsèy k ap ranje yo. E se sa fè nou toujou pote ti konsèy yo pou ou avan ke nou lapriyè. Paske konsèy yo, yo trè, yo trè, yo trè enpòtan. Ki rezon ki ka fè yon mari inyore madanm li? Daprè Labib, li di l'homme est le chef de la femme. Lè Bondye di l'homme est le chef de la femme, sètadi lòm nan li dwe gen kontwòl, li dwe gen kontwòl kay li, kontwòl madanm ni, kontwòl e pitit li, li dwe ka kontwole, li dwe ka pran jesyon, li ka jere, li ka jere kay li, jere e tout fanmi an. Sètadi, menm lè Bondye di lòm nan, Bondye di lòm se chèf e fanm nan, men konn gen kèk sitiyasyon kote ke mari a vin konn santi li vle pèdi endepandans li, li vle pèdi libète l, men sa pa fè l sispann chèf, paske se Bondye ki etabli lòm dè la kreyasyon kòm le chèf de la fanm. Chèf fwaye a, chèf sou timoun yo ki sanse ap domine mezon an, ap jere mezon an. E madanm nan kote pa li, li dwe asiste mari a. Men 3 rezon ki ka koz ke yon mari inyore madanm li. Premyè rezon an, si madanm nan se yon moun ki otoritè, ki controlling, jan blan an di a. Se yon moun ki toujou vle se li k pou o kontwòl, tout sa l di se li k pou pase, li kontwole mari a, li vire tout sa mari a ap regle, li vle kòmsi se li k pou kontwole, mari a vin santi ke li pa genyen libète, li vin santi ke li pa gen endepandans, sa vin rann li fristre nan fwaye a, e di moman ke li vin fristre, li vin vle inyore madanm ni, sa pa vle di ke l pa renmen l. Li inyore l jis pou l ka genyen kontwòl endepandans li, pou l ka genyen kontwòl sa l ap fè, paske li santi ke madanm nan vle pran kontwòl li. Se sa ki yonn nan rezon ki konn fè mari a fè sa. Se pa paske l pa renmen madanm nan, byen antandi, men se paske li santi ke madanm nan vle pran kontwòl nan tout sa ke l ap regle, se kòmsi li santi ke desizyon pa l pa gen valè, e si l ta pran desizyon pou l fè yon bagay, kòmsi madanm nan li toujou la, kòmsi pou li defèt sa mari a vle fè a, oubyen sa mari a di an, pou li chanje l. Li vin santi madanm lan li twò otoritè, li twò controlling. E gason pa renmen sa. E men yon lòt dezyèm rezon ki kapab fè yon gason inyore madanm li ankò. Se lè li santi ke madanm nan pran kontwòl de tout tan l. Sa vle di ke gen jou mari a li santi lè l sot travay, li ta anvi jwe yon ti video game, oubyen li ta vle al jwe yon ti foutbòl, oubyen li ta vle pase yon ti tan avèk ansyen zanmi l. Men madanm nan, li gentan mete tout, depi l konnen mari an off, li gentan mete randevou kòmsi pou l pase tan avèk mari an nèt, kòmsi pou mari an pa janm gen tan pou pèsòn, pafwa menm fanmi moun nan, li pa ka al wè, paske madanm nan pran tout tan l nèt, li gentan kontwole tout tan mari an, li gentan mete pakèt pwogram kòmsi pou l kenbe mari a sou kontwòl li, pou mari a bò kote l tout tan, tout tan, kòmsi pou mari a pa gen tan pou lòt regle lòt aktivite. Paske Menm lè w marye avèk moun nan, se pou toujou sonje moun nan li pa esklav ou. Li dwe genyen yon sòt de libète. Li bezwen libète, pafwa li gen dwa santi l vle soti avèk de twa zanmi ke l te konnen nan kolèj. Depi zanmi yo se bon, se gen bòn repitasyon, depi zanmi yo se pa moun k ap deranje fwaye l, li gen dwa santi ke li vle fè yon pastan avèk de twa zanmi l oubyen zanmi danfans li. Oubyen li ka vle al jwe yon ti foutbòl avèk zanmi foutbòl li. Li ka santi li vle al jwe yon video game, pase yon ti tan avèk video game avèk de twa zanmi. Se pa yon bagay ke li fè chak jou, men tankou nan yon semèn, li ka santi li bezwen fè sa yon fwa pa semèn pou li rekreye l avèk de zanmi. Sa vle di gen moun ki santi ou pa bezwen sa lè w nan yon fwaye, men tout moun pa menm jan. Sa vle di ke genyen mari ki santi ke yo bezwen ti libète sa pafwa. Paske menm lè w marye avèk madanm ou, ou pa bezwen 24/7 tankou tout sa w ap regle pou madanm nan la. Pafwa gen moun nan ki bezwen yon space, li bezwen space, li bezwen ti espas pou l kapab rekreye l, pou l kapab panse tou. Sa vle di ke antanke madanm, ou pa ka deside de tout tan mari a pou ou menm sèlman, paske se pa ou menm sèl ki involve nan lavi l. Se pou toujou konnen ke li te gen yon vi avan ou menm, li gen lòt moun nan antouraj li. Sa pa vle di pou pa pase tan avèk mari w, se pa sa n ap edike w. Se n ap fè w konprann ke se yonn nan rezon ki ka fè yon gason, yon mari inyore madanm li, ki ka fè kòmsi li pa montre l twòp atansyon. Paske si l remake ke madanm nan vle pran tout tan l, madanm nan ap kontwole l, sa vle di ke li vin inyore l pou jis pou l kapab gen tan pa l pou kont li. Paske se pou nou toujou fè sa ki right, tankou jan ou menm ou trete yon moun, jan ke w t ap renmen trete w. Kòmsi ou gen dwa genyen zanmi w ki ke w te genyen ki se te bon zanmi, ou ka vle soti avèk yo yon jou, ou gen dwa vle fè yon ti tan avèk yo ansanm oubyen envite yo vin jwe yon ti, yon de twa game ansanm avèk ou. Pa gen yon bagay dwòl nan sa. Men kòmsi nou menm antanke madanm, nou vle toujou panse, nou vle toujou evite pou nou pa pran kontwòl tout tan moun nan, kòmsi moun nan se pou nou sèlman l dwe ye, li pa dwe gen tan pou l fè anyen ankò. A se moman la, moun nan vin santi l fristre, li vin santi l vle fatige avèk madanm nan nan fwaye a, sa pa vle di l pa renmen l, li vin santi ke l fatige paske li wè madanm nan pa ba l tan, pa ba l space, pa ba l espas pou li fonksyone. Nou dwe evite jan de bagay sa yo pou yo pa fèt nan fwaye a. Twazyèm bagay ki ka fè yon mari inyore madanm ni, se lè madanm nan pèdi respè pou li. Lè madanm nan pa respekte l. Madanm nan, li l ap pran desizyon, li pran desizyon l pou kont li, epi se lè l fin fè yon bagay, li di, oh, entèl, m te siyen tèl loan pou tèl bagay. Se yon desizyon ki dwe pran ansanm. Paske gason an pa renmen, menm si se fi a k ap fè plis kòb pase w, menm si madanm nan se li k ap pote plis kòb nan kay lan, li dwe toujou respekte mari a. Fè mari a konnen tout desizyon ke l ap pran. Sètadi, si yon moun di w l ap vin lakay ou pou l vin dòmi, ou dwe di moun nan, m ap gentan ba w yon repons, fò m konsilte mari m, menm lè se ou menm ki t ap peye mortgage kay la. Paske mari an pa bliye sa. Jan w respekte mari a, se sa k ap fè Bondye devèse benediksyon li sou fwaye a. Paske Bondye toujou di li p ap beni yon mezon ki divize. Sa vle di si nou ap viv ansanm, mari a avèk madanm nan, yo divize, yo pa genyen tèt a tèt, yo pa genyen bon tan ansanm, sa vle di l ap difisil pou ke Bondye beni nou. Epi gen pafwa mari a, li gen dwa se yon moun ki toujou renmen an reta. Nou fokis sou mari paske se mari de mari yo n ap pale. Sa vle di nou pa vle medam yo fache, men se de mari. Apre nou gen yon lòt videyo pou nou fè sou madanm yo tou. Men se jodi an se sou mari yo ke nou fokis. Sètadi mari an li menm, li vle kòmsi pou li gen respè, pou li santi ke li gen kontwòl mezon li. Menm si se ou menm ki t ap fè e defèt antanke madanm, ou dwe toujou respekte mari w e montre imilite. Paske lè w montre imilite, atravè fwaye an, Bondye ap beni w pou sa. Bondye beni fanm ki gen vrèman imilite nan lavi yo. Bondye beni moun pou sa. Si w ap viv avèk mari w, epi w ap derespekte mari a toutan, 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 ou fè l konnen ke li pa gen ase lajan, se ou k ap fè tout bagay, ou ka fè sa ou vle, ou vle viv kòm yon fanm endepandant, li pa bon. Paske si w genyen mari w, tout sa w ap fè, ou dwe konsilte mari a, paske mari a li pa yon pòtrè nan kay lan. Li se yon mari, yon mari ke Bondye mete nan lavi w pou viv avè l. Ou dwe toujou fè l konnen ki desizyon w. Si nou pral nan vakans, se pa jis ke ou deside epi w di entèl fè malèt ou, nou pral an vakans 15 jiyè, se yon egzanp. Ou dwe te chita planifye avèk li. Se pa pou mari a pa gen klou de sa w ap regle. Sa ap fè yon mari inyore madanm li, yon mari ki gon madanm konsa, l ap inyore l paske li santi ke madanm nan pa respekte l, pa ba l pozisyon wa ke Bondye di ke li ye nan lavi madanm nan. Li pa santi ke li se chèf mezon an vrèman vre, chèf fwaye an, akoz ke li santi ke madanm nan pa vrèman ba li two de grand valè. Nou pa vle fwaye nou konsa. Si genyen bagay konsa k ap pase nan fwaye yo, se pou nou mande Bondye pou l fè nou konprann, pou l ouvri zye nou, pou nou konprann, epi pou nou kapab viv ansanm. E lè konsa bagay sa yo, yo konn amne solitid nan maryaj la. Paske depi mari a pa sou bò madanm nan, madanm nan vin santi li inyore. Paske madanm nan ap vin poze tèt li kesyon, ki sa k fè mari m inyore m? Èske se yon lòt fi l genyen? Oubyen èske se yon lòt moun li ap soti avèk li? Ki sa ki fè mari m inyore m? Èske m pa bèl ase? Èske m pa abiye byen? Li kòmanse ap poze tèt li de kesyon, ki sa ki koz mari l inyore l? E pafwa, mari a gendwa pa menm di madanm nan ki sa ki koz sa. A se moman la, relasyon an vin konn ap dejenere. Li vin konn ap dejenere akoz ke manke kominikasyon, mari a vin santi ke li, si l ta di madanm nan sa, sa va vin kreye yon lòt pwoblèm. Men, n ap konseye madanm yo pou yo toujou ouvè nan sans sa. Si w remake mari w gen yon chanjman atravè li chanje avèk ou, li pa ba w plis, li pa ba w atansyon jan l te konn ba w atansyon, li pa soti avèk ou, li pa pote flè pou ou, li pa di w bèl, li pa dòmi, li pa kòdol avèk ou lè w ap dòmi, li pa anbrase w byen lè l ap dòmi avè w, se pou w remake gen yon chanjman. Se pa pou kite sa ap dejenere. Se pou kòman, se pou leve, pou di non. Se pou mande mari a yon reyinyon. Pou mande l pou ki rezon li chanje avèk ou. Sa pa vle di se kriye w ap kriye pou mari w, e menm lè w ta kriye pou mari w, se mari w li ye, ou gen dwa kriye pou li. Sa vle di si w remake gon chanjman, se pa pou kite sa ap dejenere, pou pa kite l slide, se pou, you need to stop it right there and try to fix it. Sa vle di si w pa fè sa, ou kite bagay la ap dejenere, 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 li ka vin rive yon kote, kote w pa gen kontwòl mari a ankò. E lè w pa gen kontwòl mari a, fwaye a still p ap kraze, si w konn sa pou w fè pou w ranje l. Men nou p ap devlope kijan pou ranje fwaye a non. N ap devlope l nan yon lòt videyo, n ap fè yon lòt videyo kijan pou ranje fwaye w, si fwaye w wè l kraze, kijan pou ranje l. Paske toutotan moun ap viv, w ap viv, gen fason, depi moun nan vle, depi tou lè de moun yo vle, fwaye a ka toujou ranje. Pa gen yon sitiyasyon ki dezespere. Men premyèman, se pou nou toujou sonje Bondye dwe baz fwaye a. Prezans Bondye dwe abite nan fwaye a. Nou dwe toujou envite Bondye. E di moman ke w remake gen yon chanjman nan fwaye a, premyèman, ou dwe abòde mari a, ou dwe lapriyè Bondye pou mande Bondye bakòp pou l entèveni nan fwaye a pou ou, pou ranje l. Pou ranje l, se pa pou kite ògèy pote w ale, pou kite lemwa, pou di mwen menm m pap desann devan entèl, kisa entèl panse l ye. Toutotan genyen de pawòl negatif sa yo, li pap, yon fwaye pap kap mache. Se byen domaj gen anpil moun nan fwaye yo, malgre yo nan fwaye an, yo sanble tout bagay ap mache byen, men yo nan solitid, yo genyen yon solitid, yo sèl. Ou pa marye pou sèl. Sa vle di si w marye ou gen yon konpay, ou pa dwe santi w sèl. Si w santi w sèl, se pou w chèche diskite sa avèk mari w, ki sa k fè w sèl. Kòm mwen di nou se de mari yo n ap pale jodi an, ki sa ou menm madanm nan w dwe fè pou mande, pou di mari w ou santi ke w sèl. Ou santi w sèl, epi pou mari a li menm, pou l kapab ranpli e kouvri solitid sa yo. Pou se pale pou nou pale, pou nou soti, pou nou fè de tan ansanm, pou nou kapab ranje ki sa ki koz solitid la nan fwaye a. Paske di moman ke solitid la antre nan fwaye a, nou vin pa ka grandi, lanmou an vin pa kab grandi ankò, se kòmsi lanmou an ap vin ratresi, ap vin desann, desann, desann. E n ap remake nan anpil fwaye tou, genyen mari a madanm yo, yo viv tankou de etranje, tankou de moun ki pa t janm renmen, yo tankou de etranje nan kay la. Hello entèl, hello entèl, ou pa tande yon ti mo ki yon ti mo cheri, yon ti mo honey, ou pa tande sa menm ditou. Hello, hello, oubyen gen pafwa menm yo, yonn pase sou lòt pa salye yo. Sa se yon sitiyasyon ki grav. Men l toujou ka ranje. Li toujou ka ranje depi de moun yo vle. Se pa yon sèl moun ki pou vle. Se de moun yo ki pou vle pou fwaye a mache. Epi lè pwoblèm vini nan fwaye a konsa, ou santi ke mari w inyore w. Se pa pou fè tèt cho pou di ok m ap ranmase malèt mwen, m ap tounen lakay manman m, paske m wè mari m pa ban m atansyon. Se pou w toujou sonje, depi lè w te fin marye ou kite kay manman w. Ou kite kay manman w nèt, ou pral wè manman w. Ou pral wè manman w. Si pou al dòmi avèk manman w, mari w dwe dakò. Ou pa pral dòmi lakay manman w paske w fache a mari w. E manman an li menm li pa dwe aksepte w vin dòmi lakay li. Paske san mari l, san mari l pa, mari w pa di l ke w ap vini. Sa vle di se pou nou fè bagay yo byen wi. Sitou lè nou legliz. Se pa pou nou ap fè dezòd, ap mete dezòd nan maryaj yo, mete dezòd nan fwaye yo. Gen ti bagay, se bagay si senp yo te ka ranje. Men lefèt ke de moun yo pa ka dyaloge, sa vin fè fwaye a rive nan yon lòt kote. Se responsabilite nou, de moun ki marye yo, pou nou jere pwoblèm yo nan maryaj la. Paske nou marye. M toujou di nou sa, premye rezon k fè w dwe marye a yon moun, se pou gen anpil lanmou pou moun sa. Paske se yon moun ou pral pase tout vi w ap vè l. Ou pral wè l ni lè l abiye, ni lè l pa abiye. Ou pral wè l ni lè l mete mekòp, ni lè l pa mete mekòp. Se yon egzanp. Sa vle di moun sa, si w pa gen anpil lanmou pou li, kijan w ap fè viv avè l? Se pou toujou sonje, nou pa marye pou nou separe. Nou marye pou nou viv, nou pa marye pou youn ap fè lòt kriye. Nou pa marye pou sa. Nou marye pou nou viv pou lavi jiskaske Bondye rele nou. Men se pou nou toujou idantifye ti pwoblèm ki genyen nan fwaye yo, se pou nou jere yo. Kòm mwen te di nou, medam yo, se pou nou fè efò pou nou pa kontwole mari nou. Epi pou nou pa pran yon seri de desizyon san mari nou pa ladan yo. Se pa lè w fin pran desizyon an pou w ap mande mari w sa l panse. Se depi menm avan w pran desizyon an pou w dyaloge avèk mari w pou w fè l konnen ou gon fanmi w k ap vini nan kay lan oubyen w gon moun k ap vin fè yon ti tan la, ki sa l panse avan ke w di moun nan wi. Epi se pou w toujou sonje tout tan mari w Li pa pou ou sèlman, li gen lòt bagay pou l regle nan tan l tou. Ou pa ka chak jou moun nan off, ou gentan tout jou off li a, ou gentan fè orè pou tout sa. Sa vle di ou pa bay moun nan yon ti tan kote pou l soti pou l al divèti li pou kont li avèk de twa zanmi. Sa yo, se pou veye, se pou nou veye sa medam yo. Epi respè, mari a pa dwe santi ke madanm ni ap desann li, ap derespekte li, li pa dwe santi ke l pèdi endepandans li, ke l pèdi libète li antanke mari. li dwe toujou genyen kontwòl fwaye li, madanm ni, pitit li, e se sa k ap fè fwaye yo mache byen. Se tout ti konsèy sa yo nou te genyen pou ou jodi a. Si nou genyen kòmantè de konsèy yo, nou ka toujou mete yo nan kòmantè yo. Oubyen nou ka toujou voye yo pou mwen nan Facebook. M ap mete, m ap insert adrès lan pou nou kapab jwenn yo, pou nou voye kòmantè yo. E nou gen dwa pou nou fè kòmantè, pou nou bay pwen de vi nou sou ti konsèy ke nou pote pou yo, ti etid yo ki ap ede fwaye yo, nou gen dwa pou nou bay pwen de vi nou. Nou kontan ke nou t avèk ou nan moman sa. E n ap envite w pou abone sou chanèl lan. Lè nou mete priyè yo, n ap ankouraje w pataje yo, mete like pou yo. Epi voye yo bay lòt moun pou yo kapab tande, sitou moun ki nan relasyon ki genyen pwoblèm. Gen anpil nan relasyon yo ki ap mache bwate, li toujou bon pou ti konsèy sa yo kapab ede. E nou pral lapriyè nan moman sa a pou fwaye ki santi ke, ou menm ki santi mari w inyore w, akoz de 3 rezon sa yo ke nou te devlope an, nou pral priye pou ou menm pou kapab chanje de konpòteman, epi se sa k ap fè mari w genyen pi bon moman, pi bon tan avèk ou. E nou kwè lè w fè sa, Bondye ap kontan e l ap kontinye beni fwaye a. N ap mande w va dispoze kè w pou nou rantre dan lapriyè. Senyè Etènèl Bondye, nou beni non w, nou egzalte w, nou di w mèsi. Mèsi pou moman sa ke nou pase nan prezans ou. Mèsi pou etid sa, Senyè, ke ou te pèmèt nou te kapab pataje avèk pèp sa. E nou di w mèsi pou chak fwaye, Senyè, ki t ap koute, chak mari, chak madanm ki t ap koute e konsèy sa yo, etid sa, Senyè. E n ap mande w tanpri souple, Papa, ou va ba yo gras. Si genyen ki gen yon seri de madanm ki santi ke mari yo inyore yo, n ap mande w, Senyè, kèlkeswa sitiyasyon an, li gen dwa pa yonn nan rezon sa yo ke nou bay la. Li gen dwa se yon lòt rezon. Men n ap mande w, Bondye, tanpri souple, kèlkeswa rezon l ta ye pou ranje l, Senyè. Paske nou p ap tann, nou p ap tann se lè bagay yo fin dejenere pou n ap vin chèche kijan pou nou ranje yo. Se depi menm kote pwoblèm nan rantre a pou nou chèche pou nou ranje yo. Senyè, n ap mande w va kenbe fwaye yo, kenbe madanm yo, kè yo, mete kè mari ansanm ak madanm yo. Fè madanm yo gen respè pou mari yo, fè yo konprann mari yo. Pa kite yo ap itilize ògèy. Pafwa anpil ògèy konn kraze fwaye yo. Fè madanm yo genyen sajès, retire tout espri degoyis pou yo konnen menm lè mari yo marye avèk yo, men gen jou yo ka santi ke yo vle fè yon ti tan avèk zanmi, yo ka fè yon ti tan avèk lòt fanmi ke yo te genyen, manman yo, papa yo, ka santi yo vle fè yon ti tan avèk yo sèl. E n ap mande w, Senyè, va fè madanm yo va konprann sa, yo va kolabore avèk mari a nan sans sa. E n ap mande w, Senyè, va kontinye mete, retire tout espri e controlling ki nan maryaj yo, ke espri e mank de respè, espri e ki pa bon, ki soti pou deranje mezon yo. N ap mande w tanpri souple, Wa dè wa, n ap mande w Jezi de Nazarèt, ou va ranje tout fwaye ki santi ke yo pa, ke tout fwaye ki pa kapab mache, tout fwaye ki genyen yon enkonpatibilite de karaktè nan yo, Senyè. N ap mande w va touche yo nan moman sa a. Pase nan tout legliz yo, Senyè. Touche nan tout, nan limanite, Senyè Jezi, nan tout kontinan yo. Gen anpil fwaye k ap soufri e gen anpil moun ki pral marye, ki bezwen konsèy sa yo, Senyè. Ou va fè yo mete yo an pratik e yo va priye nan mezon, yo va priye, koup yo va priye ansanm. E se konsa lapè Bondye ap renye nan mezon yo. Nou di w mèsi, Senyè, paske nou menm se egzanp nou ye, modèl nou ye pou timoun yo k ap swiv nou, k ap gade nou, pou lè yo gen fwaye pa yo, pou yo kapab konnen kijan yo dwe viv. E n ap mande w, Senyè, tanpri souple, Wa dè wa, kontwole, kontwole fwaye yo, Senyè. Mete sajès nan madanm yo, mete bon konprann nan yo, mete bon konprann nan mari yo, pou yo kapab viv byen. E nou di w mèsi, Senyè. E nou kwè, Senyè, e pawòl sa yo ap fè yon gwo efè nan lavi moun ki genyen pwoblèm e ki bezwen, ki te bezwen yon pawòl konsa. Nou di w mèsi, Wa dè wa. Nou egzalte w, nou louwe w, nou pa priye w paske nou bon. Dans le nom de Jésus nou priye w. Amèn.